Mèsi cheri. Wawa, manje cheri. Manje. Paske se ou menm ki fè l. Manje, wawa. Papa m gentan fè gaz lan pare. Nan bòl la, ok? Li konnen byen pou sa m fè tout efò m oblije lese travay. Ya cheri, m pa vle gaz plen pitit mwen tou. Mèsi. Alo? Eskize. Ya. Wi. Moun travay yo pa kite mesye a yon souf non. Ou kwè se moun travay cheri? Wi, oh moun yo pele. Talè papa sot nan travay, moun travay ankò? Ben, ou panse papi ka nan yon lòt bagay mwen? Arèt kwè sa cheri, kounye papi sot travay. Ah, mwen Ki pwoblèm ki tap gentan gen la? Antouka lèl vin la map pozel kesyon. Manmi, ou jalouz twòp wi. Ou konnen papi pap fè move bagay. Wi bbe. Oh, ebyen ou gen pou nan plas mwen tande. Lè w gen yon mari nan kay ou, moun ap manje, li fè jounen nan travay. Kounya pou nou ta manje, pou nou ta pale, kounya yon apèl ap entewonp li, m pa kwè. E pa manti m pa kwè gen yon moun ki t ap aksepte sa. Ebyen lè l vini w ap jis mande l cheri. Mwen m kwè se moun travay. Ya, m ap pale avè l. Dakò. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ou wè w gentan fè manmi ap fè jalouzi la. Poukisa? Sa k pase? Mande m. Sa k pase? Oh, pit mwen ban m pwoblèm. Ebyen, lè w pale de fakilte, se mwen k peye li, se mwen k konnen li. Èske w tande mwen? Sa, ou pa t sipoze mete konsòn devan vwayèl. Ou egare anpil wi. Jan w wè m di w la tande. Z miltipliye pa Z ba w S. Papa, sa w ap di la? Oh. E bagay inivèsite m ap pale la, m pa konprann anyen nan sa w ap di yo non, paske m wè w ap pale bagay tan lontan, bagay pase. E vre? Ebyen, si w pa konprann anyen nan sa m ap di yo, fè devwa pou kò w. Fè l pou kò w. M pral jwenn zanmi m nan, l ap ede m. Ki zanmi? Wawa, pa. Sa k Wawa a? Se zanmi m nan kondisip mwen an. On fanm oubyen on gason? Wawa pa, on ti zanmi m. Ki Wawa sa a? De ki Wawa w pale la, hein? Ou pa konn kiyès wa, on ti zanmi m. On ti zanmi, gade kay ou, kay ou gade on chat. Dat m pa manje on chat. Hein? Sa Pa m gon bagay pou m di w wi. Pale avè m. Cheri, a kiyès ou t ap pale la? Mesye mwen travay yo kesyone mwen paske gen anpil bagay ou konnen m t ap prese pou m vini, m te ka vin manje a Wawa. Ou wè sa m di w la man? Cheri, mesye nan travay yo ki fè w fè tout tan sa deyò a? E anplis de sa ou vini, vizaj ou chanje, ou kontrarye cheri, kisa k pase? Ya, m konprann sa. Pa gen anyen serye cheri. Baby man kite l kalme. Cheri, manje ou pa ka manje non. Man, silteple, kite l kalme l ok, pa boulvèse l, ou pa konn sa l gen. Petèt pita l ka di w. Wawa, kòman w fè w toujou ap pran pou papa w? E pa pou papa m ap pran man. Men si l, si l, si l vini ou wè l kontrarye, petèt ke se yon bagay yo di l ki pa, tann li pita n ap regle sa, dakò? Ok, dakò. Pa gen pwoblèm. M vant mwen plen wi, gaz te gentan plen m. Wawa, jan w t ap mete m cho pou manje sa w pa manje? Gaz gentan plen m man. Ou te di m lè m nan fakilte an m ka renmen. Hein? M pa tande. Ou te di m lè m nan fakilte m ka renmen. Ah wi m te di w sa vre wi men m tounen sou desizyon an. Ou poko prè tande. Paske renmen, on timoun tankou w k ap renmen, ou poko pare. Gade menm devwa w poko ka fè. Oh si m pa t konn anyen lekòl m pa t ap rive nan fakilte papi. Ou panse w prè pou al renmen? M pa gen kè sa. A ki kè ou ta antre yon nèg la, m vin wè nèg sa chita sou bout kanape m nan? Hein? Ebyen papi si w pa t renmen avèk manmi m jan m t ap fè fèt? Non, m t ap tranble latè. Jan w te, ah, la w ap fè m imoral. La w ap fè lalwa avè mwen. Mwen menm mwen di w non, ou poko prè pou w renmen. Epi m fini! Ah papi. Bon fin ou menm ki te di m sa. M pwomèt ou sa e m kenbe pwomès mwen, m pa renmen. Gade. Kounye a w ka kite m. Your brother she's my wife. Mwen di w non e m fini. Set up! Papi chita papi. Non, enposib! Pi mwen kite m di w byen. Èske w konn sa sa vle di renmen? Reponn mwen, m ap pale avè w. Hein? Ou wè moun ap renmen, ou pa renmen pou renmen, ou ka fin pran jèn gason la. E jan m ap gade w la la, si yon nèg. papa. Kote w sot nan bagay sa w ap di a? Oh, se verite m ap pale w, mwen ansyen tan wi. Kite m di w byen pit mwen. A ki kè m ta pral wè yon jèn gason ap lage kou bannann li? Cheri, ban m di w byen pitit fi mwen, gon bagay ki rele tchòk. Jèn gason alèkile, m ka vin deyò a la, lè m gade m wè tèt ou, se deyò a m wè tèt ou, w ap pran tchòk wi. Konsa papi, sa k rele konsa, sa w ap di la? Sa Poukisa e konsa w pale? Sa k rele tchòk la? Enben lè, gade, lè m gade m wè w de fil fawon mwen m ap konprann ou, tande. Men fè men gwosè isit ou sa. Granmoun sa bay tèt fè mal. Imajine w li menm ki fin di m ka renmen kounya. Wawa gen mennaj li epi li toujou ap banm konsèy pou m renmen m wè ti gason an renmen m. Granmoun sa pale anpil. M ap renmen san m pa konnen. Mari, m pote chita la. Kote w sot la? Depi maten m pa wè w. M pot Julia m te. Ki jan figi w fè fennen konsa, podyab? M grangou la. Epi m pa gen anyen la, yon ti mayi moulen m te kuit anlè a la, m pa konn sa w ap manje. Sa toujou mayi moulen? Bon, ou konnen li m genyen, m pa gen anyen pou m ba ou pitit mwen. Sa m ba ou pitit mwen, oblije pran l, m pa gen lòt. Ou pa gen pwoblèm non, m grangou anpil la wi. Ebyen monte anlè a, al gade sou tab la, w ap wè sa m te kite pou ou, w ap wè yon ti dlo sik anlè a, pran l, lè w fini vini, vin jwenn mwen, vini m pale w. Pa rete non, manje epi desann vini m pale w. Lè w ap desann, desann a telefòn nan mwen tande silvouplè. Ok pitit mwen. Konbyen fwa ou menm? Ann fè ti chita. Sa m nan la, m gentan nan menm. M fatige m frèt. Epi tou pye m fè m mal, sa fè m pran ti chita, pye m fè m mal. Sa nou pral fè la? Nou pran, nou chita, nou detann nou. Epi tou demen pa gen lekòl. W ap vin lakay la? Wi. Ey, m gon bagay pou m di w. M wè chak lè m pale w de bagay sa, ou toujou ap pran pòz. Ou wè ladann. Ou wè ti gason ki te nan lekòl la? Ti gason wouj la. M lwen. Ou wè tout ti gason wouj ki te nan lekòl la t ap pede gade nou? Tout lè nou pral, wi, tout lè nou pral nan douch la, l ap gade nou. Yon bo ti gason. Ay, sa. M wè l byen sanble avè w, wi. Li sanble avè w, wi, sa wè. Nou menm, menm bagay. Kò w ap renmen. Bon, e si l ta vin koze avè w, w pa p renmen avè l? M poko konnen, paske m pa sou sa. Bèl ti gason, si w kite yon lòt elèv nan lekòl la pou yon ti gason sa, m ap rayi w, wi. Serye. E si l pa janm vin koze avè nou? A l ap vini. Yon bèl tifi tankou w panse yon ti gason pa ka wè nan ou? Ou konnen w cheri. Antouka, nou poko konnen. A wi. Ou byen bèl ou menm, ou byen bèl. Epi tou, ou konnen gason renmen fanm ki gen gwo dèyè cheri. Dash. Wi, ou panse l ta pral pou. M panse yon jou kanmenm tout bagay gen pou fini. M ap soti nan sa m ye a kanmenm. Kounya la, m pral oblije kite l nan men papa li, pa gen lechwa. Fò m al travay, sa byen fè m mal vre, m pral separe m de li men se lavi. Ou poko fini? Fò m di l sa wi, menm ke m konnen sa ap fè l mal men fò m di l m pral kite l. Bon m te rele papa li. Li te di m konsa, l ap retounen rele m ankò, m pa janm tande l. Ok, mèsi. Wi, pitit mwen, fò n pale wi, gen bagay pou m pale ansanm avè w wi, menm ke m konnen sa p ap fè w byen, men fò m di w li kanmenm. Kisa l ye la mari? Vant mwen tou pa plen la, w ap chache tèt mwen avè w la. Oh, m konnen sa ap fè w mal se vre, w ap sonje, men m oblije. Sa k gen marenn? Poukisa tout pawòl sa yo la? Enben, ban m di w non pitit mwen, w sonje de moun m t ap pale w pou travay la? Ebyen, l te rele m, li di m konsa, fòk m vin travay. Ou konnen jan bagay yo ye, afè m pa bon, ou konnen fò m ta pran swen w, m pa gen ase mwayen pou m pran swen w. Nenpòt jan sa ye, ou konnen depi bagay yo bon, m pa ka kite w dèyè pitit mwen. M te ka al avè w se vre, men li p ap posib. Marenn, ou pa pral avè m? Kote w ap kite m marenn? Depi m piti m leve m ye nan ou k ap okipe m, kounya ou prale. Kote w pral la fò w al avè m, mwen m pa gen moun isi. M ap kite w nan men papa w. Kite m nan men papa m? Ou imajine w sa papa m ap fè m pase? Papa m pa janm vin la, lè pou l voye yon ti kòb mwen anba mizè. Gad jan m ye kounya menm swen papa m pa janm pran w ap kite m nan men papa m. Ou panse papa m renmen m? Men e papa w li ye deja cheri, nenpòt jan sa ye fòk papa w pran responsabilite w. M fè ase pou ou, ou wè kijan m ap bat pou m ka okipe w. M bouke. Ou pa la pale a moun nan pou moun nan ka al, pou w ka al avè m. M p ap ka rete. Fò papa w fè yon ti kout, byen ke yon jou kanmenm m gen pou m vin dèyè w, men fò papa w fè yon ti kout, e papa w li ye deja. Manman w mouri l kite w nan men m, fòk papa w ka pran responsabilite l. M fè ase pou papa w deja pitit mwen. Kòm li te. Imajine w ap kite m nan men yon moun ki pa menm renmen m menm. Papa m menm, menm 5 fwa m pa renmen se sa nan jounen l ap voye yon ti kòb voye l pou mwen. Imajine w, apa. Men l deja papa w deja. Ban m di w cheri. Epi w bezwen al kite m ka papa m marenn. Ou imajine w, akoz, e akoz de papa m, manman m mouri. M pa gen chwa pitit mwen. Fòk w ale. Marenn, kijan m pral fè viv avèk bagay sa nan kè m, si m pral viv ka papa m ankò pou m ap konnen papa m ki te touye manman m, menm ke pa li ki te touye l, men akoz de li menm, ou panse si l te gentan vini, manman m te ka pa mouri, manman m t ap gentan pran premye swen. Men pitit mwen, e viv ou bezwen viv wi, ou oblije rete, konprann, ou oblije rete paske m pa ka al ansanm avè w kote m prale avè w la, kote m prale a. E konsa bagay la pase la, imajine w byen, kounya pou w di m konsa ou pral fè m al jwenn papa m marenn. M te gentan pale ak papa w deja pitit mwen, li te di m konsa l ap rele m pou l ban m repons, li pa rele m, sa w vle m fè? M ap retounen rele l la pou m konnen kisa pou m fè. Fòk w al jwenn papa w, ou pa ka rete mwen menm fò m ale. M pa renmen mwen menm ki pral viv avèk moun sa. Imajine w m pa rekonèt, m rekonèt papa m men m pa rekonèt madanm li menm sè m nan m tande ki sè m m pa konnen yo. Kòman moun sa yo pral gade m kounya la? Alo? Kòman w ye? Papa w te di w ap rele m, ou pa janm rele m nan. Wi. Ebyen l la wi, e ou m ap tann pou vin pran l paske m te pale ansanm avè w deja, ou te deja konn tout bagay deja. Bon, m pa konn sa w pral di madanm ou, ou pral pale a madanm ou kounya la pou di l ke w ap vin avèk timoun nan, mwen menm fòk m al travay. Ben wa degaje w avè l e pitit ou l ye deja, pitit ou l ye deja, mwen menm m bouke fè pou ou. Dakò, m poko pale avèk madanm mwen paske e mwen pral pale ansanm avè l, m ka planifye paske ou konnen li pa t konnen si ke m te gen yon pitit deyò epi pou m kapab fè yon bagay ki anòmal, ki nòmal, ou konprann sa m di w lan? Jis mwen pale ansanm avè l epi pou m ka planifye. Pa gen pwoblèm non. Fòk ou pran responsablite w. Ebyen ok, al pale a madanm ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ban m kèlke minit, m ap rele w talè. Jis pou n kapab, pou n planifye epi pou n konn sa pou n fè. Ok, dakò? Ebyen ok, al pale a madanm ou epi tou tounen rele m touswit wi pou di m sa k pase. Pase men pitit la la e ou m ap tann pou m ka ba ou l lanmen. Ebyen ok. Babay. Pitit la, pitit mwen, papa w ap vin chèche w. Epa w ap kriye, fò w pa kriye pitit mwen. Ata marenn fè tout tan sa avè w, m leve avè w, nan moman m gran la kounya la, ou pa janm konn lavi m ka fè nenpòt ti travay pou m ka ede w, nan moman sa pou chwazi abandone m pou bay mwen. Nenpòt lè sa bon m ap vin dèyè w tande, m p ap kite w rete nèt nèt nan men papa w. Ok, men sa m ap fè, m pral pale avèk madanm mwen e m ap aranje m ansanm avè l, m konn sa pou m fè ok.